Li ansent wi, Chichi. Ki mele? Tenten, mesye. Oh, oh. Gade. Fout ou atè. Dias. Coucou mes amours! Jodi a nou konnen l deja, se Madan Wawa ki antre nan kay la avèk yon nouvo videyo pou nou timoun. Nou konnen Slash G avèk Chichi se lèt avèk sitwon. Men, ou konnen yo dòmi nan menm chanm. Chak swè, yo nan yon dyèl. Chak swè, yo nan yon dyèl. Men, m pa ka dekouvri ki moun ki antò avèk kiyès moun ki pa antò. Aswè a la, m oblije mete yon kamera kache anvan m dòmi. Demen si Dye ve pou m konn kiyès moun ki chèche kont. Èske n konprann guys? Mwen pral mete kamera a, m ap kache kamera a la konsa. Nou wè timoun? Mwen kache kamera a. Mwen kache kamera la pou m wè kiyès moun. Ban m gade, ban m mete l pi byen pou yo pa wè l. Ok guys, èske l bon la? Ban m wè guys. Fò m mete l byen pou yo pa dekouvri m wi. Ok. Guys, m pral gade pou m wè kiyès moun ki chache kont. Ok timoun, mwen menm m pral kouche. Ok timoun, bòn nwit. Petèt si m tande dyèl, m a leve. Èske n konprann? Si m tande bagay la mare, m a leve. Men, yo pa konn si kamera sa la, m oblije kache l pa dèyè yon rido. Rido a bare. Epi, pou mwen menm, pou m kapab kenbe moun. Ok? Paske, malgre w konnen tout bagay, e ansent l ansent, ou pa ka maltrete l nenpòt kòman. Èske w konprann? N ap jere ka, n ap jere l afen ke pou n ka jwenn mèt pitit la. Imedyatman m jwenn mèt pitit la, m pa gen pwoblèm. Men, kanta pou JH timoun, non, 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 non. JH p ap okipe ka kouri. Ok? Ret branche. Tchaw, tchaw. Bòn nwit. Sigat. Bonswa, boo. Gade yon zèt pou mwen mesye. Bon sa bòs la maten aprè midi yo pran l yo jete l. E wè w ap wè l nan poubèl la. Mwen pa konn poukisa m nan mizè sa menm. bwòs nèf la, wi, kote. Tout sa w met la, yo pa vle konnen yo pran yo jete. If I like that photo, tounen nan baz ou, baby, ou ka still. Manman? Manman? Manman Louna? Wi. Bòn nwi. M gen dòmi, m konn bay konsèy demen maten bonè. M ap dòmi. Woy, m bliye pran bagay la wi. Valiz mwen an. M bezwen chaj. Mamina? Wi? M gentan bwose dan m, m pa vle nan sa w ap fè a non. Kisa? M gentan bwose dan m, m pap ka bwè bagay dous la, m pa vle nan sa w ap fè a. Ok, pa gen pwoblèm. Sa dlo m ta bwè? W al avè m, Mamina? Kote w kouche la? Poko. Kote l pral la? Mwen pran kabann nan l moute. Sèlman atansyon anndan la. M pran, m di m pap kouche menm kote ak fi sa wi. M pap kouche menm kote ansanm avèk demwazèl sa. Wè m pran li, wè yè swa, li t ap plenyen pou atè. M ba l atè a. Kounye a mwen pran kabann nan, nan je m li bezwen tonbe. M pap kouche menm kote, l ap fout pye l atè wi. Sèlman m di nou atansyon. Bay ou te wè manman yè l t ap plenyen pou atè, oh anlè a fè cho, anlè fè cho. M dakò m kite l kouche anlè a. M kite l kouche atè a. Sa w di m nan li poko janm gade m. M la m di konsa m se yon moun ki malad. M pa sipoze kouche atè a. Bon yè w t ap plenyen pou atè a. Anben maten an la m di m pa sipoze kouche atè a. Maten an. E li di m pran kabann nan. M di l pa sipoze kouche atè a. Ou se yon moun ki malad. E la m di m pran kabann nan maten. Lè l leve maten an l jwenn mwen atè a. Lè l vin gade. Manti la menm ta leve li yè swa vin di li vin. Lè l vin la maten an. Lè l vin bat gen ou bat gen soti chèch. Mamina. Lè w vin la maten ou pa te. Manti manman manti. M leve depi a 6 è maten an. A vle di lè m leve a la m pat ko fini non. E pa ta blòk 8 è manman m vin la. Anben lè sa m te ko leve, e pat kouche m te kouche atè a. Lè l di konsa oh e pa e atè w kouche w konnen w malad anlè pou kouche sa gade w. Lè m kouche sou kabann nan, Fout zago atè. Ou pa fè m met pye m atè. Ou pou fout zago atè. Ou wè yè swa w t ap plenyen po atè a, m te ba ou. Sa vle di m di w konsa m p ap kouche menm kote avè li. Yè manman w te wè l t ap plenyen po atè a wi, m ba l atè a. Kounya li pa ka tann mwen pran anlè a pou l ap pran anlè. M p ap kouche menm kote avè l non. Sa k ap pase nou la? E pa sa k ap pase nou. Yè m kouche atè a. Li pa dakò. Swa w pran l w al nan chanm ou avè l. M tou pa. Yè swa m santi m di atè m ap kouche. Maten lè la madam leve leve ma. Manti la la potko vini. Lè la madam vini maten jwenn mwen kouche atè a li di konsa. Sa vle di, talè, menm pou dòmi tou pou nan fè grimas sa? Menm pou dòmi kisa? Sa k ap pase nou la? Li di, la madam di m konsa pou m kouche. Madam nan kouche deja wi. Chichi a slèdji. Madam nan gentan kouche deja wi timoun. La madam ki di m kouche, kouche sou kabann nan, pa kouche atè a paske m son moun ki malad. Tann la madam vini pou l fè jijman demen. E la madam ki di m pou te. Epi tou gaye kabann nan twòp. Sa o o. Ba e ba e ba kochon kon ki kouche sou kabann nan. Mamina, men poukisa la madam di m kouche anlè a, ou konnen m pou m mal pou respire dèfwa. Pou m mal pou respire dèfwa. Pou sa ka voye van sou mwen. E je chèch ou je chèch ou nan kont ou bezwen tonbe. Ou toujou ta fè kont. Se posib ou wè pou desann kabann nan. Ou ap fè m desann. M ap m wè aswè m ap kouche konsa. On pye m isi, on pye m isi. W ap fout pran bèl kout pye tou. M ap pran bèl bagay nan djòl. Nan demele tray nou paske nou tankou de moun fou. Mwen m pa konn anyen nan dosye sa. Sèlman evite fè bri. Ou wè yè swa m te kouche atè a? M pa t di anyen, w ap zòzò, m annik pran bagay mwen, m leve m ranje kabann nan, pa t gen moun ki te kouche sou kabann nan. M kouche l, m kouche la. Kounye a m wè w ap zò, w ap pike, w ap sesi, w ap sela, swa w al pran, w al jwenn madam nan dèyè. Mwen pa jwenn madam nan dèyè, e la yo te ban m kouche depi lè m te vin la, mwen m pa konn sa w ap di m nan la non. Ou pa t ret la, mwen filo vin la. Manman, avan sa k te la? M pa konnen m te la avan, apre sa lè m t ale a, mwen vin la, ou genlè pa ka jwenn manje kote w te ye a. Menm jan ou pa ka jwenn manje a. Mwen genlè, menm jan, menm jan, menm jan ti bagay nan vant ou pa ka jwenn manje a. W ap pran nèg, nèg. Talè, sa k gen la? Menm jan ti bagay nan vant ou pa ka jwenn manje a. Chichi. Pa pale avè m ou menm. Pa fout pale avè m. Yè madanm ou vin la, l ap zòzò pou atè. M ba l atè a, m te kouche atè. Oh, m p ap kouche atè non, m p ap kouche atè. Men li pran bagay mwen, m moute anlè. A vle di pou dòmi pou n ap goumen? Kounya la, li vini, li pran, li pran, li pran, li pran, li pran zòrye l moute anlè. Oh, sèt fwa se atè m ap kouche. Poukisa? E sou lòd li ye? Sa gen nan sa poukisa? Ki lwa k di m fòk m kouche avè l? Ou pa vle kouche avè l, ou pral kouche yon lòt kote. W ap fè m kouche atè, m ap metri lasè a pou ou. W ap metri lasè aswè a pou mwen. Jan w tande a. Tankou ou menm, gade, lendeng ou lendeng nèt ou menm. Lendeng kisa? Ou rele sa lendeng? Epi ou menm? Ou rele sa lendeng? Yè swa l te ap zòzò pou atè a m te ba li l. Kòman l ap zòzò pou atè a ou ba li l la? Mwen, li, ok. Yè swa, yè swa l t ap radote jan w vle tande l la. Ban m ba w bon lang kreyòl la. Lang kreyòl la se manman w, li se papa w. M pa konnen lè l ap blabla. Lè w pa konn lè w ap repete, w ap fè tankou jako. Tankou ou menm, tankou ou menm, e pran, pran, on pran, on pran, on Menm jan pran, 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 e pa pran, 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 kisa? Pale byen, ou pa fout bege, merd. On pran pran gongon al pran. Ou pa gen sa pou di m non. E ti bagay, on pran, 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 pran gongon al pran tou. A vle di tout jan, tout jan, tout jan, tout jan, tout jan. Fòk ou fon fason kanmenm pou, Fòk mwen fon fason, ou lè sa fòk mwen fon fason, ou lè sa fòk mwen fon fason. Pandan se tan ke yè l t ap radote atè a, manman. Maten an, madam nan di konsa li pa sipòte kouche atè a. Maten an, madam pa di anyen. Rizyèz ki nan kò nou, rizye, rizyèz nou ye, la pa di anyen. Men la mwen La pa di anyen, sa mwen fare vòt la. Gade de koze mesye. Bon m al rele manman m. Paske mwen ni ou menm ni Snaydi nou sòti pou nou mete manman m deyò isi a la. Ki manman w pral rele a? Nou sòti pou nou mete la madam deyò, m pral rele l pou ou. Mesye a kouche deja wi. Lè n met mesye a deyò. Kon edikasyon nou genyen menm? Gade koze mesye. Lakay nou nou ye la? E li k konnen. Ok men manman m ap vini pou nou. Mezanmi mezanmi. Nou pa ka di m pou n kouche ka. Lakay nou nou ye? Pou n ap goumen pou dòmi. Poukisa w pa pale pou li menm? Poukisa m pa pale sèl pou m pale ni pou li menm ni pou nou menm. Ou pale sèl pou li. Èske e pou mwen w ap pale la? W ap pale w ap vin gredon w ap vin di li pale sèl pou mwen an. Gade de koze mesye. An pou m ap vin la, pou depi deyò a pou m ap tande ou menm ansanm avèk tout Snaydi k ap fè zen, ou wè l gen sans? Poukisa l pa ka asepte lè l asepte yo ba l atè. Pandan se tan nou nan menm pwodiksyon. Ki pwodiksyon ka fè mezanmi? Nou dòmi nan menm chanm. Oh oh. An tenten. Ebyen nou ka sezi wè yon jou n kouche la nou len toufe lòt wi. Enben sa, sa, sa. On lè chichi pa di m sa. On lè chichi pa di m sa toufe w ap toufe l epi pandan w toufe l la w ap tou mare l an prizon wi men. Zafè. Epi pou ou menm yo panse, yo panse ou pi saj wi pandan se tan ou pi takinan. Pou ou kisa? Kòman w rele takinan? Kòman w rele takinan? Ou rele sa takinan? Poukisa w pa poze w? Poukisa l pa poze l tou li menm? M pa wè l fò. Talè l vini, li vini la, li pile m, m pa di l way. Mwen te pile w la. Wi, poukisa, wi, poukisa m fè sa? Ou konnen w pral toujou Ou konnen, wi, poukisa m fè sa? M pa gen pou m pran pou nou youn. M pa konn sa w ap di nan. M pa gen pou m pran pou nou youn. Kounya se kabinè tifi a vini pile, kounye a l ap vin di mwen te Èske nou panse li lojik pou nou ap plede goumen pou menm dòmi? Pou menm dòmi pou n ap goumen? Sa di l p ap dòmi atè, sa di l p ap dòmi atè, sa di l p ap dòmi atè. Bon, kisa pou nou fè, finalman? Ey, Chichi. Chichi. Mwen pran kout zaryèl la, m ap pote l pou li. Chichi, wè la? Ou wè demen maten, ou wè demen maten, demen maten, wè m pran anlè a, m pran anlè a, demen maten m ap trennen frè zago la atè a. W ap di konsa atè l ap kouche. Nou pa konn sa nou vle menm, menm pou dòmi pou n ap, Christopher gad yon koze mesye, menm pou dòmi pou timoun yo ap goumen. Yè swa w t ap zòzò, ou te di konsa w ap dòmi atè, m ta Christopher, ban m eksplike w, wòl ban m di w. M ta aksepte. Ou wè Christopher, yè swa m kouche atè a paske m pa renmen kouche anlè a. La madam leve, lè la madam sot nan vèy de nwi an maten an, li vini nan maten an, sot nan vèy de nwi jwenn mwen kouche atè a. Li di konsa, Saïdjee pa e atè w kouche, ou pa t ka kouche sou kabann nan, ou se yon timoun ki mal pou respire poutèt van anlè a kouche, kouche, kouche. Manti, la madam pa t di l anyen. La madam pa t di l anyen, Li di m kouche, kouche anlè pito. Tifi a vini moute kabann nan, m kouche, ou l pa kouche kote m, li p ap sesi, li p ap sela. Tande, padon cheri, padon. Ok, nan lide a, kiyès ki te kouche anvan? Mwen menm, wi, mwen, e pa mwen ki te kouche anvan. Men poukisa w al kouche atè a? Tande. Yè swa, tande, yè swa, yè swa li vin la, m kouche atè. M konnen, m konnen l ansent, m konnen l ansent, m konnen l ansent, mwen m konnen l ansent, m pran dra m ouvri Ou di madam nan tou pa kouche atè, w ap leve, w al deplase, w al di madam nan, men sa di. Kounye la m zòzò, oh, anlè la, la madam te gentan di. Pandan se ke, la madam, pandan se ke, la madam vini la a 8 è maten an. Ou jwenn li kouche anlè a. Oh, ou tande sa l di, oh, l kouche, li kouche kote l li. Mwen m bò de fi pou met zago atè ankò. M ba l kabann nan pou l manje. Li kouche atè a, ou di l atè l ap kouche. Sa e yè, wi, li kouche sou kabann nan. Men kounye a, lè l vin kouche sou kabann nan, ou di ou chache kòt. Non, Wolf, tande. Manti, la madam pa di l anyen, tande. La madam pa di l anyen. Yè swa m li kouche atè. Saïdji, fò konnen ou ansent. Ou menm kounye a ou t ap kraze telefòn ki nan chaj la. Yè swa m kouche atè, li nan fè ti sou atè, li ban m atè al pran kabann nan. E mwen pa t vle kouche. Pandan w wè l sou kabann nan, al rele madam nan. La madam vini maten an, lè l sot nan vèy de nwi an, li di konsa La madam vini a 8 è, 8 è la madam vini, li te pran anndan manje l. Mande moun manje l, epi la madam te sesi, la madam te. Manti, madam nan vin al jwenn li kouche. Manti, manti JH. Ou te dòmi la yè swa? Ou te dòmi la yè swa? Se ansanm a madam nan m parèt la. Ansanm a la madam ou parèt la? M parèt la maten an. Antoulèka, Christo, m pa nan fè zen pou kabann. Men m ba li. Sa pa envite, envite, envite met zago sou kabann. M pa nan chita. Epi tou menm pou Christopher pa gen respè, envite met zago sou kisa? Sou kabann mwen an demen, demen swa. Men mwen gen ti kal respè pou Christo tou. Talè JH, timoun, ban m di nou. Nou imajine nou n ap dòmi nou toulède menm kote nan menm chanm, epi nou toujou nan diskisyon. Poukisa n pa ka fè yon trèv? Ok, men manman m ap vini deyò a. Poukisa n pa ka fè lapè? Talè, kisa k te kreye sa? Kisa k te kreye zen sa a menm? M annik kouche m pa sou bal la ni tonbe pa dòl pa kouche. Zen an kreye youn lòt. Kòman fè ou vini ou jwenn Chichi kouche sou yon kabann? La m pa pou Chichi non. Mwen m bal kabann nan, wè sa fini. Mwen menm m bal kabann nan deja, sa fini. Ou jwenn yon moun kouche sou yon kabann, pandan se tan ou di manman w te di w kouche. Ah monchè pa fè sa mwen. Si tout fwa ke ou jwenn moun nan kouche sou kabann nan, manman m te ba w dwa pou kouche, ou pral rele manman w, ou pral di l mwen sou kabann ou te di l kouche a, etan done ou pa byen a Chichi, mwen jwenn li kouche sou li. Konnya madan Wawa li menm k ap vin fè travay li. Se pa pandan w wè l kouche, m ap vini Mamouna. Se pa pandan w wè l kouche, e w al pase w al kouche epi pou vin fè zen. M pa pou ou, m pa pou ni Chichi. Dayè w di w ap pote pitit pou mwen. Li pa gen dwa met pye l atè pou l kouche menm kote avè m. M p ap kouche menm kote avè l. Ou pa ka takinnen m. Non m ap m p ap retire l paske w te gentan di m se pou mwen. Pwen ba, ou tande sa m di w la? M pa bezwen konn anyen ankò. M gentan kouche m p ap desann. Bon, sa k fè nou takinan konsa? Saji, deplase al jwenn madam Louna ban mwen fè vit. Oh oh. Talè m pale petèt jan w pale ansanm avè m. Deplase al jwenn madam Louna. Pou respè m pran. Ou pa prale ou gentan kouche. Anben ou menm e don frekan ou pran? Kounye a w ap pot yon bebe, w tou frekan nèt. Kounye a w granmoun, ou pral pot pitit. Poukisa nou toujou ap goumen? Poukisa? Esplike m. Mande yo. Silvouplè frè m, etire pye w sou kabann mwen an silvouplè. Kòman etire pye w sou kabann ou? Papa m, papa m, papa m. M priye w an gras. Ou wè m ka papa w? Ou, silvouplè, etire pye w sou kabann mwen. Èske, m poze w kesyon, èske ou wè m ka papa w? Yo poze w yon kesyon. Yo poze w yon kesyon. Pa okipe w menm. Etire pye w sou kabann mwen, silvouplè. Moun yo fè zen maten, midi, swa. Lannwit kou lajounen, s on duel. Pik duel ye. Ala ti vi a sa gen moun dèyè l papa. Mezanmi, m ap vini madam Luna. Twòp diskisyon, tout kabann ap mouye, tout moun ap kouche atè, tout moun ap ret chita. Oh oh. Men zafè nou. Chichi, chichi. Li mouye kabann ou? Ki kabann? Gade byen pou wè. La, n ap di mwen gitan. N ap di mwen gitan. Sa di, kounya si m pase yon sabò kounya. Vini m pale w. Ey! Vini, vini, ah! Vini. Sa k ap pase? Ey! Ala gen mwen menm. Lage m. Vini m pale w. Ey! Ey, sa k ap pase yo la? Woy! Timoun mesye. Lage m. Ey, Chichi. W ap di mwen gitan. W ap di lage m. W ap di mwen gitan. Kalme w. Lage m non. Sè sa l ap kouche atè. Sa di. Sa di kouche atè. Woy, sa di ap kouche atè. Ey, sa di. Wè. Kale. An, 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 an. Ou konn sa k pase? On sèl desizyon pou manman Wawa pran. Pa kite nou dòmi la ankò. M pral fi pile la. Atansyon la, gade manman. An, ou p ap ka rive. Gade de koze, mesye. Zafè w ta tou vale pitit ki nan vant ou an. Gade. Oh! Men, gad sa yo fè yon kabann. Chichi. Jezi, fè yon bagay kraze. Men, pitit ou di pa pou mwen an. Li pa ta tou tonbe la jodi a. Bann asasin. Bon, men konsa m ka di. Bann kriminèl. Bann len manje lòt. Kiyès mwen menm m pa separe. M pa ka separe. Dat m ta separe a sa k te genyen. M pa ka separe. Si Chichi ap touye l, Chichi ap touye l epi y ap vin pran l la, y ap fout li nan prizon. Si l ap touye Chichi tou, y ap vin pran l la, y ap vin fout li nan prizon. Paske m wè de ti medam sa yo sòti pou yo manje moun nan peyi. Jòjòl leve sou mwen! Jòjòl leve sou mwen! Ou pa menm ka goumen menm ou tou fen ou pa pou pase pou goumen tèt atè epi tout ou bezwen fè. Jòjòl leve sou mwen! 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 Tankou nou se sitiyasyon la. Deyò, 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 deyò. Gade de koze mesye. Sa di. Non, ou pa ansent vre, se sanblan w ap fè. Genlè e kèk ti poupe k anndan vant ou. Non, si e kèk ti poupe, ou mèt di m. Sa k gen la? Gade sa yo. Ey, konsa nou chire yon kabann, medam? Sa k gen la? Di m sa k gen la? Manman, e pa vin la m vin la. M sitèlman nan fon somèy wi. Mezanmi nou pa konn kilè l ye, minwi l ye wi mezanmi. Y ap goumen pou yon kesyon de dòmi. Èske ki bagay sa? Yo pou voye lakay yo manman, ki nan bagay ou pral vin nan pwoblèm nan la? Sa di konsa, sa di konsa, maten an, vrèman vre maten an lè m vin nan ansanm avè w, ou di m konsa, Sladji p ap ka dòmi atè a, pou l dòmi anlè a. Men si toutfwa ou vini ou jwenn Chichi kouche anlè, li pral chèche w. Si toutfwa ke li pa ka pa al chèche w ou gentan dòmi, l ap reziye l li dòmi atè a. Li moute kabann nan, on sèl moute li moute kabann nan, Chichi leve l anlè. On sèl leve Chichi leve l anlè, dyèl pete. Pou on dòmi. Ebyen ou ka leve on jou, ou wè si w pa chèche on solisyon, ou ka leve on jou ou jwenn swa Chichi touye l, swa l touye Chichi. Non se sa pou fè. Mete yo deyò paske imajine w gen kay ou, w ap dòmi nan chanm ou pou timoun ap vin leve w. Non kesyon de dòmi. Se mesye a souke m pou l di m kon al gade pou m wè kisa medam yo genyen wi. Ou konprann? Imajine w Jamè lakay ou. An verite Bondye m konnen a tranche e slide. Oh, anben se w pou pete anndan vant li. Kòman tranche a manman? A konbyen mwa slide anben mezanmi. Pito moun te akouche rapid konsa. Timoun yo bay pwoblèm, yo bay pwoblèm wi men. Ou wè kote yo ka mete w? Tout sa poukisa y ap goumen la? M pa konnen. Ou pa konnen? Ou konnen byen. Madan Niki, m tande sa Kiyès ki madan Niki a? Oh, e pa madan Niki l te ye? Madan Niki l te ye, ou pa t madanm mwen. Anmwe! E li menm tande pou l fè sanblan ke l madanm mwen. Nou pa ka fè sa nan yon chanm moun. Yon kote yo ba nou pou n dòmi. Ou pa di sa l fè a. Men gwo lenn sa. Sa pa di sa l fè a. Chichi, mwen pa bay Slide rezon sou ou. Li pran dlo l mete. Manman, m ba l kabann nan wi. M ba l kabann nan, m ba l kabann nan, m di l vale kabann nan, m kouche atè. L al pran dlo pou l vin mouye kabann nan. Ou takinan, m t ap kite l fè w trangle pitit la. Slide ka dèyè dlo pou l pou l. Li pran, l al pran gode dlo l kareman, ou pa wè? Men tout matla mouye. Li menm ki mouye l, li mouye ni matla, ni kabann atè a. Ou pa ka jenn fanm pou w ansent pou w ap aji konsa. O o, kote sa sòti? Epi tou pote nou, ou swadizan ou pote yon ti Ey, sanble pitit sa, sanble pitit sa. Ou poupe kanndan. Fè Slide tounen yon movèz espri, enposib. O. Mwen menm mwen aplike labib. Labib di w depi yon moun vin lakay ou pa gen dwa mete l deyò. Ou pa gen dwa mete l deyò. Non men sa, se moun nan sa se aksyon de sòti. E pou l wè plas li pa la, sa se aksyon de sòti. Men e pa mwen k ap mete yo deyò. Se yo pou ki wè plas yo pa la. Se paske tou yo wè w twò alèz avè yo. Imajine ou pa ka kouche nan chanm ou ak mari w. Yo, madanm ou wè l twò alèz avè m, janm derespekte la madam. Non. La madam, janm derespekte w yon jou. Talè, si toutfwa w wè, si w pa t derespekte madam, ban m di nou sa, m toujou ap di nou sa. Si w pa t derespekte madam nan, mwen menm m konnen Slady derespekte manman m anpil. Se yon manman pou mwen. Manman m p ap viv bò kote m, se li k ap ban m sipò, nan tout sans. Fè plezi Slady mesye tounen yon ti kòb batay. Si toutfwa w vini, li moute kabann nan, l pa vle dòmi, ou konnen l gen ki pwoblèm li. E pa pa m nan, manman. E pa pa m nan. Prete m fè vè pou li. Non, manman, e pa pa m nan. Ba l yon lòt. Imajine w si w vin la, ou jwenn Slady ap plenyen. Pwoblèm la, e mwen k ap fout antrave wi. Ou pa ka fè l sa, w ap desann. Ou takinan tou nan sans sa. M takinan? Sa w te wè m fè la? Sa se ou k sot voye kou sou li. Kisa? Premye kou a se ou k voye l. Li pran dlo m ki derespektan sa? Kiyès ou te wè, kiyès ou wè ki bay kou anvan? Li menm ki bay. Mwen te kou sou li anvan paske l pa sipoze. Men li menm, pa sipoze m toujou di sa, kote bagay la ye a mwen m ba l rezon. Se li k fè aksyon ta ki rive l jiske la. Ou jwenn li kouche sou yon kabann manman m te di w kouche, al chèche manman m. Si w pa ka chèche l kouche atè a, alatandan ke manman m li menm, li ka jere sa lè Chichi la. Lè w la, Chichi la, ou la, w ap jere sa, w ap di oke l pa ka dòmi atè a, anlè l ap dòmi. Kounye a tout moun ap konnen se ou k ap dòmi anlè. Men Slady pa ka dòmi atè. Li pa ka dòmi atè, men se pa le moman l vini l jwenn Chichi sou kabann nan. Chichi li menm li pa gen pwoblèm. Pandansetan nou pa byen. Slady, ou gentan wè Chichi pran kabann nan. Ou menm sa w gen ou pa bezwen dòmi avè l. Men dòmi dous, men dra, men tout zorye yo gaye atè a. Poukisa nou pa fon kabann? Fon kabann Kisa w te fè la? Kisa w te wè m fè la? M di l men kabann nan. Li remèt ou kabann nan pou al pran dlo pou mouye sa l ranje atè a. Ou takinan. Sa vle di Slady fè tout bagay sa? Slady fè tout aksyon sa yo. Lè fini depi yo pale, yo sesi yo sela. Lè yo pale chichi pa bon chichi sesi chichi sela. Kounye a ou pral di m map pran pou chichi paske l se ex mwen m pap pran pou ou. M pa ex pèsòn. Ou ex mwen. M pa ex pèsòn mwen menm. Oh wow. M pa ex pèsòn. Ok, ou pa ex pèsòn. Si pa ex ou se nonm. Li pa youn pou mwen. Li pa youn pou mwen. Imajine ou pa ka konsa. Jiska prezan. Oh manman ou rele sa takinen? Men, banm di. Manman wap pran pou Slady nan sa l fè a? Chichi tande. Si se pat gras a mwen menm ou pa tap janm nan duel avèk Chichi jiska prezan. Dayè youn nan sa wap di a youn pa gade. Eske si se pat akoz de mwen ou tap janm nan duel avèk pandan se tan nou te de bon zanmi. E pa akoz de ou Debo Debo kisa love li ye? M bay m rayi lè w di a. Lè di tenten m plis rayi lè wap di sa. Chak jou nan fout nou ansanm. Sal sal konn de mwen. Kisa pale yon moun bèl zanmi. Nou bliye. Nan met kisa? Gade, gade kap fè jès. Bon menm love ki bon grenn zanmi m. Se kòmsi yon lè konsa si l vin la lap vin pale, se kòmsi se yon moun ki pa konnen. Fanatik yo menm ki lwen ki pa menm konnen. Bon grenn zanmi. Depi lè m pou, depi lè m sou rezo, m konn pa m di konsa. Depi lè M konn pa m di Style bestie, Style sesi. Depi Style fin pran bak lanmou, Depi lè sa w rayi l, kounye a w fè kòmsi w pa t konn met avè l, li pa t konn met avè w, ou pa t konn sesi, ou pa t konn sela. A JH w ap pale a la wi. Kiyès ki JH? Yon mak kapòt? Ou pa konnen? Ou pa konnen pou nèg n ap touye, nou lè ap touye lòt la? Eh eh. On ti JH tou piti ki konsa mezanmi. Bon, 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 si m te gen gwo pekto menm. Mèt ou deyò vin di konsa kiyès, si w te gen gwo pekto kisa? Fout deyò. Ey, w ap chache yon fason pou m rive pi lwen ansanm avè w. M p ap ka fout, m p ap ka sot deyò pandan Sadji kouche la. Wi. W ap zòzò. Si w kapab mete m deyò. W ap se a, si m mete w deyò sa w ap fè? W ap zòzò, w ap sesi, w ap sela. M pa vle ba w kou menn. Ou genlè panse. W a sonje m te di w si w kite kaka kribichon ou te dèyè tèt mwen l p ap bon pou ou. Manti w bay sa e m di tchanpan sa. JH. Epi pou li menm, y ap panse yon bon moun li ye pandan y ap pran pou li. Pandan l wè y ap pran pou li, li tou pwofite. Y ap pran kisa? Bon, bon, m bon ke sa wi. Chichi. M bon ke sa k ap ba w pòt pitit okipe a wi. M bon ke li. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M bon ke li. Li pot pitit la ban m okipe. Pa gen pwoblèm. Mwen tout moun wè m te yon moun kite m pou yon lòt. Men m pa janm ap mennen 3, 4 nèg an kachèt non mwen menm. So, e sa m di a m siyen dèyè l. Yon moun ki konn dosye m t ap mete l nan lari deja. E sa m di. Sa m di an m di l nèt m fini wi. Ou t ap mete m nan lari deja. Konbyen moun ou wè k mete sa di nan lari apa de mwen menm? Valè nèg, valè nèg li genyen an kachèt. Ou valè nèg la l ap poste sou status w ap plenyen. W ap zòzò, w ap sesi, w ap sela. Sa pa kado si m plenyen. Anben sa pa fout gade m tou non, w ap vin di m sesi sela. M plenyen nan bouch mwen menm. Yo, m pa vle nan pale ansanm avè w bagay sa yo, sa w ap di yo gade. Mwen aprè se mo ex sa yon djòl tande. Ou fè kòmsi e pa t sa l te ye. Bon e sa k rive nou jiske la? E sa k rive nou jiske la? Ou bliye, ou bliye Jacqueline, e Jacqueline wi. E Jacqueline wi, manman love yo wi. Gade, gade, gade Chichi. Ou genlè bliye ti moman yo. M bliye? Ki moman? Ki moman l te ye? Men ou fè kòmsi w bliye bebe. Sèvo m fon lavaj. Enben wi, li fon lavaj men pa, sa yo pap janm sòti. Pa sa, ou nan kràn mwen? Pou li la, li panse ke li te ex mwen wi nan tèt pa l. Kaka. Nan tèt ex ou, m te ex ou? M konnen, m pa t ex ou. M pa t ex ou, m pa t anyen pou ou. Non. M pa t anyen pou ou. Mesye oh! Nan tèt pa w pa t janm ex mwen. KPS la wi bebe. KPS. Le grand consolateur an wi. Epi ou konn sa k pase ou menm? Wè si w bezwen m pran pou ou nan nenpòt sa w ap fè, mennen bak ou byen. E jounèlman, se nan jan de zizani sa yo, nan jan de tenten sa yo w ap antre, gade, antre pou ou se negatif. Antre pou ou pran pou ou se negatif. Met sa devan, se pa pozitif non, negatif. Paske w tèlman takinan, anfen. Pandan se tan w di w ap pote yon ti JH anndan vant ou, genlè sa son ti poupée. Hey, ou konn sa k pase? M p ap kouche, m p ap kouche. Genlè sa son ti poupée. Ban m di w ti bagay, ou konn sa k pase? Wè gras a Sa son ti poupe ke w ap pote anndan vant ou. M ap pale avè w, m ap fout pale avè w. Gras a l mete al pran mòp la vin chèche bay madanm ou atè a. E fanm ou li. Bon sa w genyen Chichi? Mwen k pral chèche l pou li? Ok pa gen pwoblèm, ou mèt al nan chanm m ap dòmi an, m ap dòmi la. M ap dòmi atè a. E pa ou k t ap dòmi la? Ou mèt al nan chanm mwen. Wi m ap dòmi la wi, m mèt dòmi la. W ap dòmi la oubyen ou pral dòmi lòt bò a? M pral dòmi lòt bò a, m ap kite w la avèk nan bason lan. Ou mèt al lòt bò a. Sou. Mezanmi, gade yon pakèt medam mesye. Timoun yo sòti pou yo touye moun nan tout sans mezanmi. Ebyen ou menm gade wè jou pitit sa pa sot nan nenw lap sot nan djòl.